Bonjou, bonswa, sa pral depann de lè w gade l la. Nou se Haïti Connect. Ribrik sa rele Figi Lari a. Nou o nivo de Channmas nan ri de la Libète, o nivo de jodi 18 me a 2021 an. Se konsa lakou Channmas leve pou maten an. Hein? Pou nou pa gen dwa manifeste, pou nou pa gen dwa mande reparasyon, pou nou pa gen dwa mande, paske se zam Se pou sa Nou menm nou di, referandòm pa nou an pèp ki fèb. Jovenel ou pa ka fè referandòm ban nou. Paske referandòm ka fèt ou, se kokayinè ka fèt ou, se vodè peyi ka fèt ou, se vòlè ka fèt ou. Barbecue, ou mèt kwè w ap peye pou sa w fè moun Bèlè yo. W ap peye pou sa w fè moun Lasalin yo. W ap peye Barbecue avèk tout vòlè ka fèt ou. Gonzague, w ap peye pou sa w fè moun Lasalin yo. W ap peye Gonzague, w ap peye nou sa. Barbecue poko mouri, ou poko mouri Barbecue. An nou di sa, n ap priye pou ou. Salòp. Jèn yo, ame. Se konsa, youn nan militan o nivo Channmas yo ki t ap reyaji fistrasyon yo. Bon, se kòman ou wè jounen jodi 18 me a leve pou maten an? Jodi 18 me a, se pèp la ki pou kanpe an yon sèl òm. Jodi a, nou pa gen pwoblèm avèk jounen ki se yon jounen nasyonal. Men nou gen pwoblèm avèk moun yo di ki dirijan yo, moun yo di yo se moun epoutan se bèt yo ye, se vòlè yo nèg tankou Jovenel Moïse. Nou kwè jodi a e jodi a e fèt drapo a. Se jounen mondyal drapo ayisyen. Men kòman ou konprann yo trete sa? Kòman yo jere sa? Pandan nou nan tout mizè, pandan nou nan tout pwoblèm, nou nan tout kras. Men kòman ou konprann sa k ap pase anndan peyi a? Kòman ou konprann tou kondisyon nou ap viv anndan peyi a? Li pa reyini anyen, li pa bay okenn rezilta. Jodi a, nan sa n ap viv menm, nou pa kapab, li depase nou. Grenn bagay ki gen la, grenn bagay ki gen la, nan sans, nan sans, nan sans nou ye la menm, nan sans nou ye la, kondisyon an pa bon, nou pa ka viv, nou pa gen, nou pa gen sekirite. Ki mesaj ou te ka voye bay chèf deta prezidan yo, m pa konnen? Non, yon grenn, yon grenn bagay, yon grenn bagay nou bezwen fè. Yon grenn bagay nou bezwen fè, yon grenn bagay nou bezwen fè, se nan ansanm pou n fè l, pou n soti pou tèt nou nan sa n ye a, nan sa n ye ak, nan sa ki pa bon pou nou an, pou n soti ladan l, konprann? Pou l pa bon pou nou, li pa bon pou nou, se yon feso pou n fè pou n soti ladan l. Li pa yon lòt, li pa, li pa, li pa yon lòt ke sa. Jodi a, si n pa konprann nan kondisyon nou ye a ki pa bon, nou tout ap mouri ladan l paske li pa bay rezilta. Li pa bay rezilta, li pa itil anyen. E nou pa itil tèt nou anyen. Anben, nou kwè chanjman peyi a, e nan men nou ye, nou menm ki chanje tèt nou, epi pou moun ki alèz nan nou. Anben ok, Haïti Connect ap di w mèsi. Anben ok, anben, m salye Haïti Connect e nou konnen non pa m e Ti Jèmen, pòtpawòl Challenger Progression. Ok, mèsi. Bon, se jan nou te wè l la, se Ti Jèmen t ap reyaji a kondisyon peyi an. Jovenel menm apiye blan. Nou pa renmen san nou. Ayiti pa gen sekirite jodi a. Lapolis la menm, 6 mwa, 7 mwa, menm se zòt, mesye an 6 mwa tounen nan ankò antèn bandi yo, antèn ravisè yo. Pa jodi 6 mwa, Jodi a, n ap salye laprès pale epi e televize, espesyalman tout medya an liy yo. Jodi a, n di pèp ayisyen, se kanpe goumen l ye. Jodi a, n pa gen pou n kouri pou lapolis. Paske nèg sa yo, se sou pèp k ap fè revandikasyon l pase dwat la. Se sou yo nèg yo gen fòs. Pandansetan, Belè, moun Belè pa ka viv. Moun nan katye popilè yo pa ka viv. Depi yo tande yon poto frape, ou wè tout gen sekirite nan lari an. Yo asime yo pou yo bay, vin bay gaz, vin ba moun bal nan lari an. Jodi an nou di nou menm antanke militan k ap batay o nivo Channmas, lè yo fin manje ti blan tatou, nou menm ki rete, nou pa gen pou n kanpe. Fò n kontinye batay sa a, paske batay la se batay byennèt nou li ye. Paske nou menm, se nou menm ki pa ka viv nan katye popilè yo. Se nou menm ki pa ka fonksyone, ki pa ka manje, ki pa ka dòmi byen. Nou di jodi an, pèp ayisyen, rejwenn nou o nivo Channmas. Paske n pa p fete fèt drapo a Jovenel Moïse, manda Jovenel fini. Jodi an nou di, pèp ayisyen, asime responsablite nou. Paske nou di, batay sa a, se batay byennèt nou li ye. Paske pèp 86 an te batay kont diktati. Jovenel Moïse vle enplante diktati nan peyi an. Nou di nou menm, jodi an, ann kanpe batay, rejwenn nou o nivo Channmas, anba limyè lali, pou n al bay Jovenel Moïse on repons. Aprè l fin siye ti blan tatou, jodi a l vin avèk kad referandòm vin kole nan Channmas. Sa vle di, nou menm, antanke jèn ki kwè nan batay sa a, nou di nou pa gen pou n pè nèg sa yo, n ap kontinye batay la. Mèsi bokou. Bon, se konsa yon militan t ap reyaji, jan ke nou wè pikòp Zoriken an ki vini la, dèske nèg yo ap frape poto a, yo t ap bat tenèb, y ap kouri dèyè yo pou yo pa bat tenèb o nivo Channmas la, nan ri Lalibète. Batay sa, nou p ap fout kouri pou asasen yo. Nou p ap bay legen nan batay la. Viktwa final la se pou pèp o. Yo tire sou nou se vre. Yo ban n arestasyon se vre. Yon bon bagay, militan se oto nou pa pran vre. Fè jenès ansanm mesye nou. Kòmandan fè foto nou.